Malgre m gen mennaj. Epi tou lòt bagay. Cheri, ban m di w. Sa w ap ban m zen, ou konnen m renmen ti zen m. Ok, ou konnen m renmen ti zen m, sa w ap pale, pale. Renmen avèk yon lòt moun, menm jan m renmen avèk mennaj mwen an. Ok. Nou pa kill. Ok, so, misye kraze w plat. Non. Misye pa t kraze w. Ou pa twonpe non. Depi w pa pran bwa, ou pa tèlman twonpe non. Fè yon ti fo mouvman. Ok. Men sa poko janm rive w ou twonpe yon moun pa sèks. Reflechi cheri. Reflechi, ou mèt reflechi. Ok, moun sa ou te twonpe l pa sèks lan. Ki diferans ou te jwenn ant moun sa a mennaj ou nan sèks lan? E pa mennaj mwen, ex mennaj mwen, tanpri. Wi, ah, sorry chérie, e pa mennaj ki nan vi w yo kounya, se ex mennaj ou a. Son sèl mennaj mwen gen nan vi m tonton, tanpri. Twòp pou mwen, m pap jere Ah, m pa konn poukisa m ap plede, sorry chérie. Menm si w wè m di l, ou mèt di wi, tout moun gentan konnen se yon grenn m t ap di, e bouch mwen k ap plede chape. Ok. Ou konprann? Nan la bouch ou nou, zen mwen renmen konsa. E bouch mwen k ap plede chape. Menm si w wè m di mennaj ou yo, just di wi, pou n pase a autre chose. Wi. Yeah. Ki diferans ou te fè ant plumen ou te fè ansanm avèk moun ou te twonpe mennaj ou yo avèk mennaj ou a? Moun nan te pi dous. Ki moun? Tann, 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 tann. Ki moun? Mennaj, ex mennaj ou an oubyen moun ki te Moun nan. Moun te twonpe l la. Ok. Men kounya la, ban m di w, men kounya la. Si pa egzanp, ou twonpe mennaj ou, ou wè moun nan pi byen konn, pi konn fè bagay ke mennaj ou. Èske sa ap yon pwen k ap fè w rete twonpe l toujou, oubyen w ap pran yon kopi pas ou lage nan relasyon pa w la? Lè m di kopi pas lan, tankou m ka al twonpe mennaj mwen la, epi fanm nan gouye sou bwa m on jan, lè m wè fanm nan byen fè l ke mennaj mwen, m just ale, m di mennaj mwen, ah, damou fè l menm jan, tèl jan, tèl jan pou mwen, tèl jan, tèl jan. Li pa bezwen konn kòman m fè konnen. Èske w konprann? E ou menm, kisa w te fè aprè sa? Èske w te kontinye pran bwa oubyen te just di, An reyalite, move chans pou mwen, lè m te fin fè sa, ex mennaj ou te vin konnen. Ou pa fè bouzen non. Ou pa t ap ka fè bouzen menm. Ou pa t ap ka bouzen menm. Ou pa ka fè, ou pa ka fè yon bagay konsa. Ex mennaj ou te vin konnen, akoz pandan m ap pale avè l, li site, pandan n ap fè sèks, epi vin site non lòt teenager a. Kèt! Mesye, m ap poze nou kesyon anba live lan la. Imajine nou n ap plumen mennaj nou. Ann di madanm nou. Epi pandan n ap plumen l, n ap ba l bwa, n ap ba l bwa, epi n tande l fè, Tonton, sa n ap fè? Hey! Jou sa m panse yo tapote figi m. Wè live yo konn tapote figi m yo te tapote jou sa. Sa vle di misye tande se pa non l ou site, li bat ou. Tapote figi m. M pa konn pran kou lanmen vakabon. Li banm pou mwen mete l. Oh, gad on zen. Men plumen w ap plumen. Cheri, si misye ap plumen, misye ap ba w doum gaz, l ap peze kou w. Nan avantaj ou paske de nos jours, de nos jours sa medam yo renmen, yo renmen peze kou an ti bagay sa yo. Yes, depi l pa gen peze kou l pa bon non. A men, kounya la, lè w bezwen yon nèg peze kou pi byen, site non lòt nèg. Non, sa w ap ba w ti tap ou. Tanpri frè m, mèsi. Mèsi pou la konsèy. Ok. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. A men mon amour, m te kontan fè ti pale ansanm avè w wi doudou. Sa w gen la? Mwen menm tou chouchou. Yeah, a men ret fidèl cheri, renmen mennaj ou, kwè nan mennaj ou, epi bay mennaj ou tout lanmou li merite. Pou lòt fanm pa bay, ok boo? Yeah, ou menm tou. Ah, ok.